Bonswa, bonswa tout fanatik Marco Production, se Manou, Pasco epi Guelta. Nou tounen sou plato a an granmoun, n ap travay anpil pwojè pou nou. Nou nan tounaj Mwen pa merite sa. Nou fè plas avèk Pasco ki pral pale pou nou, ki pral di anpil bagay. Bonswa, bonswa avèk tout fanatik Marco Production. Nou retounen tou fle tou flam sou beton an la. N ap travay pou nou. N ap travay, n ap fè anpil preparasyon pou n lage epizòd yo, pou n lage bon bagay, anpil bèl aksyon. Bon, sa m pi renmen nan moman an la, se epizòd k ap vini yo, yo pi anraje, pi danble, anpil aksyon. Nou pral wè anpil bagay k ap pase andedan fwaye lakay Pasko. Ah, tèt chaje, ti pitit sa k rele Manou an, se pwoblèm. Li pral mete dife. Ay. Bonswa, bonswa, mwen salye nou, tout fanatik Marco Production. Se zanmi nou renmen anpil lan, aktris nou renmen anpil lan, Guelta et Tara. Mwen pa merite sa, Guelta. Sèvant kraze fwaye Tara. Pa bliye, lè nou fin gade feyton an, j'aime, abòne, epi pataje l, fè plis moun wè l tou. Mwen sa m pi, ah, mwen sa m ap plis renmen m ap mande nou, silvouplè moun yo, pataje, abòne, like, fè kòmantè nou. Mwen sa m plis renmen nan moman, nan mouvman an, se ti kòmantè yo. Pa bliye banm ti kòmantè, nou konprann, e pataje l pou mwen epi abòne, ankouraje nou paske n ap travay pou nou. N ap travay kif kif pou nou tèmine tout feyton yo. Nou retounen sou plato a an frèch, kote ke tout feyton yo pral fini e nou gen lòt pwojè nan fiti. Nou se Marco Production, n ap travay! N ap pike pou pi devan!